Salut ou bonswa selon nan lè e kote wap tande nou. Nou di Senyè mèsi on lòt fwa ankò non nou se Sè Marie Michelle Charmant depi Cristo Rey rue 4 numéro 4 nap kontinye pou nou pral li jodi a se nan Psaume 50 à la gloire de Dieu. Nap kontinye avèk pwogram sa nou di an nou li bib kreyòl la. Nou li pawòl Bondye a anba pouvwa Granmèt la o non de Jezi. Sòm 50. Se yon sòm Asaf. Senyè ki Bondye tout bondye yo pale. Li rele tout moun ki rete sou latè, depi moun ki rete kote solèy leve jouk moun ki rete kote solèy kouche, li fè yo tout sanble. Bondye parèt, li klere byen bèl depi Siyon, mòn ki bèl toutbon an. Bondye nou an ap vini, li pap rete ak bouch li fèmen. Devan li gen yon gwo dife k ap boule tout bagay, l ap vini nan mitan yon gwo van k ap fè dega. Li rele syèl la ak latè a pou sèvi l temwen. Li pral jije pèp li a. Li di, Sanble tout moun k ap sèvi m yo nan pye m. Sanble tout moun ki te fè kontra avèk mwen lè yo te ofri bèt touye ban mwen. Syèl la va fè konnen Bondye ki pa nan patipri a, se li menm ki sèl jij. Koute, pèp Izrayèl, pèp mwen. Mwen pral pale avè ou, mwen pral mete tout bagay aklè avè ou. Se mwen menm ki Bondye, se mwen menm ki Bondye ou. Se pa pou bèt ou touye pou mwen yo m ap fè ou repwòch, ni pou bèt ou boule pou mwen yo. Mwen pa mande ou ti towo bèf ki nan sanktyè ou, ni bouk kabrit ki nan jaden ou. Paske, tout bèt ki nan bwa, se pou mwen yo ye. Tout kantite bèt ki nan mòn yo, se pou mwen yo ye tou. Mwen konnen tout zwèzo k ap vole nan mòn yo, tout zannimo ki nan savann, se pou mwen yo ye. Si m te grangou, mwen pa ta janm bezwen di ou sa, paske tout tè a ansanm ak tou sa ki ladan l, se pou mwen yo ye. Èske m la manje vyann towo bèf? Èske m bwè san bouk kabrit? Men sa pou ou fè pou Bondye. Di l mèsi pou tout bagay. Fè tou sa ou te pwomèt fè pou Bondye ki anwo nan syèl la. Lè ou nan tray, rele m, m a delivre ou. W a fè lwanj mwen. Men Bondye pale ak mechan yo, li di yo. Ki dwa nou genyen pou n ap resite kòmandman mwen yo? Ki dwa nou genyen pou nou gen pawòl kontra mwen an nan bouch nou? Nou pa vle kite m korije nou. Nou derefize obeyi kòmandman mwen yo. Lè nou wè yon vòlè, nou fè zanmi avèk li. Nou mete tèt ansanm ak fanm movèz vi yo. Lang nou cho pou pale moun mal. Depi nou louvri bouch nou, se manti n ap bay. Nou chita, n ap pale frè nou mal, n ap bay manti sou frè nou ki menm manman ak nou. Nou fè tou sa, epi nou te vle pou m pe bouch mwen. Nou mete nan tèt nou se menm moun ak nou mwen ye. Men koulye a, mwen pral fè nou pran men nou. Mwen pral mete tout bagay aklè devan je nou. Koute sa byen, nou menm ki bliye si gen Bondye. Si se pa sa, m ap dechire nou. Lè sa a, p ap gen moun ki ka delivre nou. Lè yon moun chonje di m mèsi pou tout bagay, se lè sa a li fè lwanj mwen. M ap delivre tout moun k ap veye kote y ap mete pye yo. La parole du Seigneur. Amen et amen. Tout glwa pou ou, Seyè.